Pa zanmi ak madanm polis pou pa tonbe nan cho. Pa zanmi ak madanm batman pou pa tonbe nan cho. Pa zanmi ak madanm DJ pou pa tonbe nan cho. Pa zanmi ak madanm atis pou pa tonbe nan cho. Ban m esplike n sa k te pase. Kite m esplike n sa k te pase. M pral esplike n sa k te pase. Yo, ey, mwen te zanmi yon madanm polisye. Se toutan n ap dyaloge nan telefòn, li pa ban m tan, avè m toutan l ap. Maten, m pa ka wè l. Oh oh, sa pa Dashly? Ey, leve, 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 leve. Vin chita, vin chita la pou m pale avè w. Chita la. Chita la pou m pale avè w. Kote w te ye, Dashly? Ou konnen nan jèn m ta ale. Nan jèn ou te ye, m p ap pran manti sa nan men w. Nan jèn m te ye, m pa t okenn kote. An Dashly, depi yè ou di m w ap vini, kounye a la menm ou dòmi deyò, m pa wè w, m ap mache tout nan lari a tankou moun fou, tout moun mande pou ou yo di yo pa rekonèt ou nan zòn nan. Bon al chache, men nan jèn m te ye ou t al chache, men nan jèn m te ye. Apa w pa ka ouvri je w? Ah, nan jèn m te ye, bon ou konnen m pase nwit Oh! Di sa. Apa bouch ou santi klere, Dashly? Ki bò bouch mwen santi kleren an? Bon, men bouch ou santi klere pito. Nan jèn nan yo bay kleren an? Lè fini kote w jwenn avèk rad sa, Dashly? Koral mwen t ap chante, ou konnen inifòm yo e ka pase a wi. Nya yo tou ap chante, nya yo tou ban nou rad la pou n mete. Oh! Nan koral yo ba w rad sa, kounye a legliz tounen rara. Legliz tounen pwogram. Kounye a e legliz la k bay stil rad sa yo kole sou kò sa a, Dashly? Men sa ti rad la genyen, e pa ti rad legliz li ye, se m konn met lòt rad, e pa rad legliz sa ye? Letènèl, m pèdi Dashly, m pèdi Dashly, m pèdi Dashly, m pèdi Dashly. Oh! Dashly, e sa w fè m? Kite m pa fè anyen, dòmi tou nan je m, kite m dòmi. Dòmi nan je w! Kounye a la menm Dashly, ou pa fouti di kote w bon, menm m pran sant kleren nan bouch ou sot bwè kleren, ou pa fouti di m ou pa sot fimen. Bon mwen menm je w pa ka ouvri ou pa fimen? Anben sa k fè je m pa ka ouvri paske m pase nwit, m pase nwit nan jèn nan. Oh Dashly e konsa w al gaspiye tèt ou? W al koute zanmi ap pran tèt ou al gaspiye tèt ou Dashly? Se pou m kite zanmi pran tèt mwen nan jèn nan. Evre? Enbyen ok cheri, a lamè a bèl, vwayaje, nenpòt sa w jwenn sou dlo a pote m mwen tande. W a pote pou mwen. Ou pale twòp kite m dòmi. M chita deyò a m ap tann ou. Pa di m ta sot anba menm. Chè menm, m pa byen pase anba sa menm. Monchè, m alèz menm, nou plen fanm. Ebyen frè m, en tan pou chak choz frè m. Tèlman sonje medam yo menn. En tan pou chak choz baz. Wi, ann reziye nou. Gade yon moun fou. Mesye Beauté. Mesye, e pa tann dat m ap chache nou la non mesye. Chita menm, chita papa. Ou fou menn. Ah, e pa fou non menn, m pa pase a valiz mwen menn, sa vle di si gon kouri menn, pou m tou lache pye m papa. Paske. A misye ap di la baz la. Pa nou misye ap di la. Sa kote w ye la menn? Frè, enben ou di m ou pa wè kote m ye, sa k gen la? Ou wè la baz, la, nou pa ka vin la baz. Nou pa ka antre la frè. Ou an sekirite la baz. Nou kwè sa mesye? Mesye m pè anpil wi mesye. Anpil bagay pou moun fou k ap bwote menn. Nou konnen m pa konn zòn nan mesye. Mesye, m pa santi m byen non pase m kite baz la anba menn, m pa santi m byen non menn. Ay m te plis renmen anba zòn sa m pa konnen, m pa gen zanmi bò isit la menm. Baz, ou wè kounya frè m pa gen afè ou te plis renmen. Nan chak kote baz pou n ka met tèt nou an sekirite frè m. Eh mesye, m pa gen pwoblèm. Mwen tiye kò m anba baz m vin la e pa gen anyen k ka fè m al anba ankò. M pa gen pwoblèm, m sou kont nou. Men mesye, m poko gen kote pou m dòmi non mesye. Avè nou menn. E pa nèg baz ou ye menn. Se fou wi menn. Se pa te dòmi. Tout bay te dòmi menn. Ebyen ok mesye, depi maten m poko manje non mesye. Depi maten m ap mache la, e nou menm m ap chache senpleman, m poko janm pran anyen non mesye. Men gen manje, gen manje la wi. E sa k manje pa m nan baz. Ah mesye, granm maten sa m poko menm manje a menm. Avè l m bwose maten an baz. Ebyen banm pran ti bagay tou. Avè l m bwose maten an frè m. E li k ap konbat, e li k ap konbat pwoblèm nou an. Sa se dejene frè m e l soupe tou. Tout bagay nèt. Sa vle di mesye, nou genlè nan menm pwoblèm avè m. Bon, nou lakay nou, mesye. W ap pran pòz ou pa konnen. Bon, e menm kote m te ye, w ap pran pòz ou pa konnen. Gad yon koze, mesye. Misye fou, menn. Mesye, m p ap ba nou manti. Ou wè depi lè, depi jou nou konnen ke m kite anba, se nan lari m ap dòmi. Anba galri, mache dòmi anba galeri moun. M poko janm jwenn kote pou m dòmi, mesye. E sa k fè. Ou bon, ou jwenn anba galeri pou dòmi, yo pa kouri dèyè w? E sa k fè m ap chache nou, tout kote m pase, m oblije ap chache, m ap antre, m ap chache, pou m wè si m resi twouve nou, mesye. E sa k fè m resi jwenn nou la. M pa bon nouvèl Kerry, mesye. Èske yo pa touye misye anba? Chet menm. Chak fwa w pale m de Kerry baz, ou fè tèt mwen gwo menm. Men nèg la e zanmi nou l te ye menn. Pa gen valè, baz. Toutan n ap pale misye menn, nèg ap fè aksyon konsa baz. Ou la yon Kerry, Kerry, Kerry. Bon, e Kerry k mete m kote m ye a la wi. Si, bon, si misye te mouri, si misye te mouri, m t ap byen kontan. Paske li k mete m kote m ye a la. Monchè, tout moun ka fè yon erè menn. Nèg la e piti l ye. Men nou te twò pale misye menn. Selon kapasite l. Nou te twò pale l. Nou twò pale misye pou l ap fè tout bagay sa yo la menn. Oh Kerry kote ou pral la menm? Nèg yo kraze baz sou mwen. M pral jwenn gran frè m nan. Gran frè w la? Men vin lakay mwen monchè m nan yon chanm pou kont mwen. N ap fè chanm blòdè nou menm. Non monchè. Ah monchè m ap dòmi pou kont mwen monchè ravèt k ap dòmi avè m. Non monchè, gran frè m nan m pral jwenn la m pa kote. Monchè n ap fè chanm, n ap fè chanm blòdè nou, n ap fè krèy monchè. Al dèyè limenna pou n fè krèy monchè. E p ap bon mwen monchè. Ah monchè. Nèg yo kraze baz sou mwen, m ret pou kò m nan zòn nan. Poukisa w ret pou kò w la? Sa nèg yo fè w konsa menm? Konnen. Lè yo deside. Ah men pa nèg ou ye w ap kache. Se pa kache monchè, pa nèg ou ye. Non monchè, n a gentan pale. Ah monchè, pa gen pwoblèm, n a gentan pale. Ok baz. Pou lòt fwa. Ok. Mesye, mwen m santi m nwi kote n kite baz la paske lè n anba menm n ap fè ti pwogram nou detanzantan men lè n vin la m wè yon andeyò, m pa santi m alèz menm non mesye. Mon frè, e pa konsa non, w ap rete epi w ap vin jwenn la tou prèt. Epi fò w poze w menn epi aprè tout rès bagay yo ap vini menn. Yon fwa k parèt la e sou pwogram ou kanpe. Ebyen baz, mwen m te gentan santi m. M santi m jennen la pandan m la baz. M santi m jennen menn. Baz, ou mèt poze w. W ap tounen kote w te ye a. Pou pwogram baz, ou ka al nan pwogram. Gen pwogram. Men, mwen menm, m pa nan afè al nan pwogram a fi ankò baz. Kèk min. Ban mwen le Woodman. Nou pral nan pwogram a nou 3. Ou wè menm Vava, m pa konn kote l ye. Manzè te di m li pral avè m lè m ap pati kite baz lan, m pa wè l. Jiskaprezan, m pa konn kot manzè ye. Bon baz, pou jan w renmen Vava sa. O baz. Ey, kè wi menn. M reziye m frè m, m reziye m. Alo? Alo Woodmay? Kè wi, sa k pase? Di nèg yo m kite baz la. Kisa? Nèg sa k fè nou kraze baz wi menn. Nèg sa twò jènjan. Kote w pral la menn? Kite zòn nan. M pa jwenn gran frè m nan. Ou pa jwenn frè w la? Sa w di m la menn? Ebyen ale nan frè m, pridan nan wout la papa. Ebyen oke patnè m, pa gen pwoblèm. Ok ok baz. Li kite zòn anba, l al jwenn frè l. Misye al jwenn frè l la papa. M pa di w l ap mouri. Antouka misye fè yon bon ide men misye se frè l la jwenn e mwen menm kòm m mèt di se nou k ranmase m mwen menm nan lari m te ye m pa t gen moun pou m ta jwenn. Sa fè m mal pou misye anpil baz. Misye ap mouri menn. Enben mesye, m pa wè l konsa. Jan gran sè Ashley a kriyèl baz. Bon, manzè gentan di l ap pase demajin de kote pou l mete pantalon sou li baz, l ap retire jip pantalon epi met yon fwa wouj li mov pou l al ka dyab. Ah bon! Frè. Kòm m te di misye m son nèg ki pè zonbi baz, kot misye pase baz, m pa bezwen pase la menm, menm, menm pou jwèt baz. Sa vle di ou gentan pè misye la yon sèl gade a? Menm. Baz, bon e sou kont Bondye nou ye monchè, ou konnen anyen p ap rive nou nenpòt kijan menn, e sou kont Bondye nou ye. M konnen baz, men Bondye di ede w pou l ede w. Frè, m ap konvèti mwen, m pa konn pou nou. Nou la sou do nèg la. Enben mesye, ou konnen nou pa ka pa, nou pa pale, pa ka pa pale. E bon kolòn ou. Enben baz, mesye, mwen m prale mwen. Ale m pral chache yon bagay m manje. M grangou la menm. M pral chache yon bagay m manje. Enben, ou pral nan bagay pou nou manje oubyen pou manje? Enben. Bon nou la ansanm, ou pral nan bagay pou nou manje. Enben ok. M mèt te konsa, misye ka pran ti kal. Enben ok, m pral dèyè yon bagay la. Bon e nou grangou. M ap jere nou. Pa pran afè moun sèlman. Ah ou konnen m pa nan bagay sa yo menm. Swa vòlè baz. Se mare w, frè m. M pa avè w non, frè m. Ah, mesye. Se mwen k ap vini, ou mèt kouri, wi. Ah bon, sa n ap di konsa? Ou mèt di tout sa w te gen pou w di, m ap touye w, wi. Ok, frè. Mesye. Ap mwen, papa. Yon visye. Sa k manje? Yo, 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 yo. Sa k manje? Ti pen sa bon, baz. Se Jezi pami tout Pilat yo. Ou gen kòb, menn? Oh wi. On malè pou ki ban m 25 dola la. Kounya ou lage kò nan mandyan kounya. Mwen pa mande sa pou mwen. On malè pou ki ban m 25 dola la, m achte l. Respè pou papa Stop. Respè pou Mwen gou la, menn. Ou wè madanm sa? Chak aprèmidi m ba l yon dyalòg pou l ka ban m kòb pou m manje. Ebyen, misye, bon, li vin la, ou gentan konn tout moun ki nou la, menn. Hey! Ou fin ban mwen pou m ba w ankò, menn. Tankou chich. Lè w te nan baz la, anba a, ou pa t konsa, non? Ou pran? Ah, ban m di. Al goumen konsa. Ou menm menm, ou fè kòmsi ou pa visye. Good. Ah. Kèt mesye, poukisa se mwen bagay sa rive? Eeyy! Tout nèg ale kite m. M oblije pran valiz mwen, m pran tout bagay mwen, fò m al jwenn gran frè m nan vre, m pa ka ret nan zòn nan poukò m. Ki moun sa? Kerry. Kerry? Wi. Oh, antre non. Oh. Ki la fè? Kerry. Wi. Sa gen menm? Ou konnen. Chita non, oh. Epi mwen valiz. Ah, vin jwenn nou, monchè. Kòman ou vin jwenn mwen an? M te nan baz ansanm avè nèg yo, tout nèg kouri kite m. M pa wè lechwa. M vin jwenn ou. Oh! Pale. M pa konprann bagay sa epi w. Nan ki kòman ou te nan baz nèg kouri kòman èske èske m pa konprann sa w ap di m nan non. M te nan baz a nèg yo kounya yo pwograme yon pwogram. Men pifò nèg yo gen fanm nan yon baz tou. Kounya nou m jwenn a nèg yo, nèg yo di m ann al nan pwogram. Pou nou kontre a, m kontre avèk yon ti dam nan pwogram nan. N apenn djòl konnen nou sou. Demwazèl la sou m sou. Ou lage nan bwè kleren? Ou konnen e nan pwogram ou pa ka ale san w pa bon bagay. Kounye a medam, ti dam nan sou, medam yo ap danse. La m pran l m al lakay m avè l. Oh! W al lakay ou avè l? Wi, ou konnen nou sou m pa. Sa w al fè avè l la lè w rive lakay ou? Hey! Esplike m non, lè w rive lakay ou kisa w fè? Nou kouche sou menm kabann nou, nou fè. Kòmsi w al nan relasyon ak pitit moun yo? Wi, m al nan relasyon avè l. Kounya men, men sa fè m plis met kò m deyò la, frè m, m vin jwenn ou nan baz la m te ye a, nan baz medam yo, li pa, tifi a pa janm al lakay li, se grand sè l la mete moun cho, mete medam yo cho, kounya medam yo rele nèg nan baz yo, yo di m E sa m fè la? M esplike nèg yo, men nèg yo ban m tò, tout nèg kouri kite m, m pa wè lechwa devan m se. Kerry, Ou wè sa w esplike m la, m poko ka pran l pou ou. Kòmsi la, a kiyès ou vin la? Pou kòm. Kot moto k mennen w la? A pye. M ap bat. Ou pran wout sa a pye w vin la? Oh. La a, m gentan wè w ap ban m manti. Si w di m ou ka pran wout sa a pye w vin la, ou ban m manti. Paske fanmi m pa t ap aksepte yon bagay konsa pou w sot jis kote sa m konnen an pou w vin la a pye. E sesi, m te achte yon telefòn ba ou. Se gran frè w mwen ye. M konnen telefòn nan te vin pèdi se vre. Men ou gen nimewo m. Ou gen yon lòt telefòn, m pa konn nimewo telefòn. M toujou pale avèk moun yo, m toujou mande pou ou, yo di m ou lage nan vakabonèt. Chak lè m bezwen pale avè w, ou toujou pa la. Ou gen lòt telefòn, ou gen nimewo, ou pa janm pale ansanm avè m, ou vin sou mwen brèf konsa. Si ou ka di m ou vin la apye, sèke se yon zak ou fè ou vin la. Paske si ke ou ta deside kite zòn nan pou vin la, fanmi m pa ta ka kite w vin la apye, yo t ap ba w kòb pou vin la a. Yo pa t ap janm kite w vin la apye. Ou ka pran wout sa a, m konnen a apye. Kòm m pa kwè tou. Kòmsi, an, pou al nan pwogram pou pran pitit moun pou al dòmi ansanm avèk. Kounye a la, si tifi sa a rive ansent Kerry, kisa w ap. Dayè yo deja di m, yo, sè tifi a pale anpil. Kounye a, si l fè yon mal. E gran frè m ou pa ka kite m la. So, wè, non, m pa di m ap kite w nan, dayè ou vin la, se dwa m pou m resevwa w, m pa ka mete w deyò. Se ti frè m ou ye. Manman nou mouri, papa nou mouri, se mwen ki reprezante paran w. Ou vin la, se nòmal pou m resevwa w. Men, m p ap janm aksepte w dòmi konsa la san m pa rele fanmi m yo pou m konnen kijan w deplase kote yo te ye a. Paske m konnen yo pa t ap janm kite w vin la apye, e se sitou pou yo pa rele m pou yo di m ou nan wout w ap vini. Pou w deplase w vin la, kanmenm fò m konnen kòman w fè vin la. Paske m p ap aksepte. Kounye a la, m ta wè, m tande bagay frape, m ta tande pòt frape la, lapolis, y ap arete m ansanm avè w. M p ap janm aksepte. M ap aksepte w la. Ou mèt retire valiz nan do w, mèt kòmanse met valiz ou la, m ap aksepte w, men m pral rele fanmi pou m konnen kòman w fè vin la paske m pa ka konprann sa w ap esplike m nan. Depi m maten m deyò. Finalman m pa ka, ou pa janm rele m, ou gen nimewo telefòn ou pa janm rele m pale avè m ditou. So ok, m pa ka konprann sa w ap di m nan. M pa ka konprann. Se nòmal m ap resevwa w la, men asire ke m pral rele pou m konnen kòman w fè deplasman, èske yo konnen deplasman w? Fò m konnen. Ou antre nan baz. E sa k fè ou pa pran nimewo telefòn ou paske ou konnen depi m konn nimewo telefòn ou, m ap toujou enfòme chak jou pou m konnen kisa w ap regle. Kounye a la, e sa w fè? E nan sa w lage w lage nan vakabon, pa vre? Kot nèg kouri kite m la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt alèz ou. So, mwen menm, fò m al rele pou m konnen kòman w fè deplase, pou m konnen si se yon bon deplasman w fè, si yo konnen ke w deplase. Paske ou gentan di m baz. Depi w pale m de baz la, sa ka rive yon zak, kèk zak ou fè epi ou sove. E pa zak frè m. Ebyen ok. Ebyen ou mèt chita la. Bon mesye, jan m wè bagay yo ye la, genlè si m pa pale ansanm avèk Dashley, mezanmi m ap pèdi Dashley. Imajine w byen e sèl nou de a k ap e ki ap sèvi nan kay la la, nou pa gen manman, nou pa gen papa. Si m pa pale avèk tifi a la, yo va pran tèt tifi a nèt. Fò m rele l pou m ka fè yon ti pale ansanm avè l. Da! Dashley! Wi sista. Vin m pale w. Kote w? La mwen. Vin fon ti chita, rale chèz la, vin fon ti chita la m ka pale. Kounye a Dashley, jan m ap gade a la, jan w te ansanm avè m nan kay la, m wè w pa konsa ansanm avè m, sa k fè sa? Oh, sa vle di sa sista? Bon, ou pa t konsa. Tankou leve w te konn leve pou w pati, se pou w al legliz. Men kounye a, ou pa t konn gen zanmi. Kounye a w tonbe nan zanmi. Ou tonbe nan dòmi deyò. E kwè m di w deja, m di w lè m te ale dòmi deyò a, se nan jèn m te ye. Se nan jèn ou te ye. Men sèl sa m te ka di w Dashley, yon ti konsèy m ap ba ou, fò w konnen se sèl nou menm manman nou mouri kite pou nou, nou pa gen fanmi ki pou ede nou. Se nou menm ki pou bat avèk tèt nou pou nou wè kote pou nou rive. Men sèl konsèy m te ka ba ou, piga w okipe zanmi k ap pran tèt ou pou al pèdi tèt ou non pitit. Men zanmi pran tèt mwen non. Lè fini tou, sa k te rive w la avan yè a bat pou l pa rive w ankò. Bat pou l pa rive w ankò. Wè ou menm, wè jounen jodi a w fè m kite legliz. Kounye a menm lari m poko ka pran paske e jip m te konn mete e sè legliz m te ye poutèt ou menm m met pantalon sou mwen kounye a pou si nenpòt moun ta met nan lide yo pou yo ta fè w mal pou m vanje ansanm avè moun sa. M pale w, sa vle di pou yon moun vanje pou ou fò w fè respè. Si w pa fè respè w kòman yon moun pral fè vanje pou ou si w gon pwoblèm. Ebyen m fè respè m wi, ou pale m tande w kounye a. M pa gen sòti m ap sòti. Epi ti medam yo m pa tande yo depi avan an tou. Dashley wap fè tèt mwen fè mal avè bagay ti bede wè depi wè m rele w pou m pale ansanm avè w depi w bezwen m pale ansanm avè w pa pale de medam sa yo ok pa pale de yo menm Paske yo menm avè w pa menm moun. Bon, m ka pale de yo, e pa zanmi m yo. M ka konprann. M legliz, sa ka rive yo deyò nou zanmi. Men, fò chwazi moun pou fè zanmi. Si w bezwen fè zanmi, w ap chèche moun anndan legliz la pou fè zanmi. Lè fini ankò, yo, mwen menm m te pran desizyon, mwen di konsa ke, e si tout fwa m ap chèche w, m pa jwenn ou, m ap kite levanjil la pou m ka met pye m nan dlo, pou m chèche w. Men ou menm. Abiman sa m wè w ban m la vle di ou chite? Oh kòman sa sista? M gen dwa chwazi m, bon ou t achte rad yo pa pou m mete ou t achte yo m gen dwa toujou mete yo. M t achte rad yo lè nou te deyò a, men kounye a w anndan legliz, m gen dwa chwazi m kite legliz, ou pi piti pase m men se pa fòseman pou w swiv mwen pou w kite legliz tou. Enben e pa legliz lan m ye la non e lakay m ye m ka met ti rad sa yo sou mwen, m pa wè ki defo l gen. Ou pa konnen depi w legliz ou pa met pantalon wap fè moun pale w mal? Bon e ou menm sista ou met pantalon. Mwen menm m chwazi met pantalon paske m te gentan di konsa map retire jip sa m konn mete a map metel atè pou m ka met pantalon sou mwen m gen dwa chite pou m ka jere w paske manman m mouri kite w nan menm pou m jere w e tou nòmal pou m pran swen w nenpòt moun ki ta vle pou yo fè w mal e tou nòmal m gen dwa kanpe mwen di non m pa ka kite ankenn moun fè w mal m ta pito kite levanjil la pou m ka koresponde ansanm avè moun sa. Men se pa fòseman mwen di w konsa pou chite tou. Men m pa anvi al legliz ankò tou non mwen. Ou pa anvi al legliz ankò? Non. Sa w ap di konsa? Bon, ou pa wè sa tou, èske lè m te legliz lan e konsa m te ye? M pa anvi al legliz ankò. Bon m di w e mwen ap swiv. Dat m legliz la, legliz fè mwen, legliz pa m fè anyen mwen. Ah, Dashly ou chanje. Kòman sa? Se konsa w chanje? M pa chanje, m gentan chwazi pa al legliz ankò. Bon dat m al legliz, sa legliz la fè pou nou? Ah, mwen tande Dashly. Mwen tande. Vi a pa gen anyen serye ladann tande ti pitit. Vi a pa gen anyen serye ladann ditou pa pa gen anyen ki serye nan vi a. Ou tande sa m di w? Ou al okipe zanmi, ou tande, ou tande ki repons ou ban m la? Pandansetan lontan, lè w ap lè m ap pale ansanm avè w, ebyen se pou w beze tèt ou, m kòm m pa ka tande sa w ap di m. Men kounye a w tande, o ou deside pou w pa al legliz. Sa legliz fè w Dashly? Li pa fè anyen, dat nou legliz, sa legliz fè pou nou? Sa legliz fè pou nou? Dat nou legliz, sa legliz la fè pou nou? Ah m wè nwa pou w tande Dashly. M wè nwa pou ou anpil men tanpri silvouplè si w bezwen banm si w bezwen bay pwoblèm pa vin banm pwoblèm. Paske e mwen m pral fè yo pale mal paske se avè m manman m te mouri kite yo nan men. Bon m soti paske jan m wè w la la m wè w pèdi, m wè nan ou pèdi nan tou sak pa ye, ou pèdi, m pap okipe w paske lè w tonbe nan cho epi w pral reflechi w ap di si w te konnen toujou dèyè m te toujou konn ba w konsèy m ale tande. Koman w pèdi an? Retounen, retounen. Oh, kiyès k ap vomi la? Mwen gade mwen bezwen mande kiyès k ap vomi an Dash. Sa w gen la Dashly? Kisa w genyen? Se lestomak mwen ap fè m mal. Sa w gen la? Vant ou ap fè w mal? On bagay k ap woule sou lestomak mwen. Epi pou m mande w sa w gen ou ap di m konsa bagay k ap woule sou lestomak ou. Kot, pa gen dlo la? Enben kanpe tèt ou non. Oh oh! Gade valè bagay Dashly vomi. Ou sa w te manje pandan lajounen an? On soup m te bwè. M ap pale avè w wi. On soup m te bwè. On soup? Dashly, wè, pa ban m manti. Kisa w genyen w ap vomi an? M ansent.